Kisa k rive w? SD Promo li ye. Bon, m panse ke pa gen anyen k pase non man. Se jis, se jis SD Promo li ye. Plan ke m te genyen ansanm avè l la pou n te, m ap vin dirèk, plan ke nou te genyen an, li vin, se pa sa l vin ye. M te gen plan pou m te soti, pou m te menm siyen l, fè yon sòti yon albòm ansanm avè l. Paske m te wè gon bagay ke m wè nan li, ke m pa menm kwè li wè nan tèt li. Ah, ok. Paske si m fè yon mizik avè w, mizik lan fè hit, m panse ke m ka ba w 2 hit, e m panse ke si m siyen w, plan kòmsi kote m te vle rive ansanm avè l la, m pa menm kwè li menm pou tèt pa l wè, ou te wè nivo sa. So, nan sans, m pa kwè ke l ap janm wè l, paske nan tèt pa l, sa k nan tèt pa l, se pa sa k nan tèt pa m. Ou konprann sa m di w la? Mwen menm, kote m te wè l la, m te wè l nan yon lòt nivo. M te wè si m ap antre, m ap siyen atis la, m ap fè yon albòm ansanm avè l, n ap fè yon single, n ap sòti, epi n ap fè yon albòm, n ap fè yon bèl albòm, epi n ap just, li pral parèt fanm ayisyèn ki fè diferans lan. Èske w la? So, m te gentan fin pare, epi kounya la, epi l vin sou mwen, l di m konsa, li pa panse ke albòm nan pral pran twòp tan, l ap eseye fè single pito, se sela. So m di konsa, oh, bon, m panse ke se albòm ke m, SD Promo li ye. Paske si m chita m ap, si m pral siyen yon atis, se single, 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 m pa wè ki sa k pral, ki an pral ede m, ki an pral ede ou menm. Ou konprann sa m di w la? E m panse ke lè yon atis ap sòti, gon, menm ke moun ap lage single kounya, sa k toujou rete senbolik lan se albòm. Albòm se yon bagay ki senbolik, w ap sòti yon albòm, w ap sòti depi lontan, ou konprann? So, m te vle sòti albòm, li te vle sòti single, epi m di ok, enben pa gen pwoblèm, jere. Ok, so se, ce n'est que la vérité, rien que la vérité ke w di m la, se sa? Non, pa gen. M ka pran l konsa, pa vre? Wi, pa gen ankò, non. Paske pa t gon pwoblèm de on gig pou n t al fè Kanada ansanm nan yon festival, epi gon kòb ke w mande ke pwomotè a estime ke kòb sa a, premyèman, J-Beatz li pa genyen l, dezyèmman, li estime ke J-Beatz pa vo li, e twazyèmman, ou t ap vini avèk Blondedy, se sa k fè w te mande tout kòb sa a, e lè pwomotè a deside pa ba w tout kòb sa a, li fè Blondedy vini li menm pou kont li, epi w pa ale ankò. Èske bagay la pa soti depi la a? Bon, m panse sa a se t on pwoblèm li ye, men li pa t vrèman yon gwo pwoblèm. Pwoblèm nan, se vin, li vin aprè. Ah, se yon gwo, ou di sa pa yon gwo pwoblèm, J-Beatz? Tande, tande, tande. Men pwoblèm nan. Ok, go ahead. Nou te travay on, nou te travay kòmsi. On son ansanm? Gig, paske nou te jwenn gig lan, e yo te rele m pou gig lan, e yo te di konsa, m di, ah, nan moman la, se J-Beatz Blondy li ye, paske nou toujou pair, e nou fè yon pakèt toune ansanm. Trè byen. Kounye a yo di ok, pa gen pwoblèm, n ap fè toune an. Epi kounye a la, men nou pa t vrèman, vrèman diskite pri, men Blondy se yon moun ke, yon atis ke m travay ansanm avè l, kote whatever gig ke nou fè a, nou te gon deal anvan pou m make sure ke manzè toujou jere, byen jere. Trè byen. Ok? Trè byen. E m ka di nan 6 mwa ke nou te fè toune a, li pa janm ka di w yon jou ke li pa t mal pase, li te mal pase. Blondy konn kite gig, 3 gig, lajan 3 gig nan men m pou mwa. Sa sa vle di? Ou konprann? Sa vle di li trust mwen ase. Ou konprann? Sa vle di li, nou jwe, li toujou touche san pwoblèm. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok. Men, lè m vin rele moun, lè Kanada vin rele m, epi m di Kanada, ok, pa gen pwoblèm. Nou prepare, nou di, men tout sa nou ke nou pral fè, e men kijan ke nou pral tounen entènèt lan tèt anba. Epi di m ok, pa gen pwoblèm. Epi pwomotè a rele m lavèy lan, epi pwomotè a di m konsa, konbyen l ap koute pou m fè, pou m rantre Kanada? Epi m di, oh, kounye a w ap rele m pou m di sa? Misye di m, yeah, m di, bon, te kwè mesye Kanada yo pase apwouve, se mesye ki responsab nan Kanada, m panse yo te diskite sa deja. Epi yo di m, ba, epi yo di, non, ou pa fè sa. Epi m di, ok. L ap koute tan pou mwen menm. L ap koute tan pou atis la. Kounye a la, Lionel di m konsa, ok, anben m p ap ka fè l. Epi l di m ap rele w back. Se te Lionel L? Wè. Ok, trè byen. Li di l ap rele m back. Kounye a, lè l rele m. Li te rele w back? Li rele m back. Ok. Lè l rele m back, li di m konsa, mwen vle pou w retire Blondine nan gig la. Ban m yon segonn. Bidjè ke w te mande l la. Li di m li twò wo. Non, li twò, bidjè ke w te mande l la, se akoz de Blondine ki t ap avè w, pa vre? Wè. And li estime ke. So kounye a li di konsa, si se Blondie k ap fè l gig la koute pri sa a, retire Blondie. Pito m retire Blondedy. Ok, sa w di l? Kounye a m di l konsa, ah, s on bagay nou pratike, nou gentan ranje konn kisa nou pral fè deja, m p ap ka fè l konsa paske nou s on team. Epi l di m konsa, ah, ok, anben, se konsa n ka fè l. M di l konsa, ban m rele w back. M rele Blondedy back, m fèmen, m rele Blondedy, m di Blondedy, tande, La Noël mande pou m retire w nan gig la. M di l non m p ap fè l. Prete atansyon, li pral rele w tou. So si li rele w, si w di l menm bagay la, n ap nan menm paj. Klè. Li di m ok, pa gen pwoblèm. Ou di l sa w reponn li? Wi, m di l sa. M di l konsa, li di m konsa, bon, si se sa, ou retire m, m di non, m p ap retire w. Oh, non, non, non. Li di, mwen di non, m p ap retire w. Li di m non, pito w retire m, m di non, m p ap retire w. Nou pral fè gig la ansanm. Epi l di m konsa, ok, pa gen pwoblèm. Men, ou, èske ou di l pou ki rezon Lionel L mande w pou w retire Blondedy? Èske ou di Blondedy sa? Non, wi, m te di l li twòp kòb. M di l konsa ke li te di li se twòp kòb, whatever, whatever. Kounye a la, li di m konsa, ah, men di l, ah, men si, m pa gen pwoblèm, m di non, nou pral fè gig la ansanm paske se konsa m vle pou nou pase. Paske nan moman sa, nou t ap kraze tout kote ansanm. Ou konprann? Epi apre sa, li di ok. Epi nou poze. Yes, ok. Apre sa, m tande yon kout, de twa kout fil pase. M pa konn anyen. Apre sa, rele, Daniel rele m, Daniel di, monchè, m deside, li l ap koute m twòp. Epi m p ap fè gig la ankò. Epi pito vo mye mwen mouri tou. Men m pa t konnen si Blondy, m pa konnen si Blondy ap ba l. Li di l ap koute l twòp kòb, pito nou rete nou pa vini. M di yo pa gen pwoblèm. Men m pa konn si Blondy ap fè gig la. Ah, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pito nou rete nou, nou pa vini an. Pito J-Beatz pa vini. Se avèk benn nan. Ou di nou, ah, ah, se benn nan. Wè, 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 benn nan. Pito benn nan rete. Wè, benn nan rete. Men l pa di w ke l ap negosye avèk. M pa t konnen. Ok. Epi kounya la, apre sa Blondedy rele m back. Li di m konsa, Leonel L rele mari l, e ou konnen se mari l kounye ki negosye pou li, epi li di ke l ap fè gig la. Epi m di, ok. Lè l pral fè gig la, m di l konsa, an men pa gen pwoblèm, men sa n ap fè. Si w vle fè l, pa gen pwoblèm, m ap prepare w pou gig la. Oh. Epi m prepare l pou gig la. Oh, that's very nice. Mwen di l konsa, w ap abiye an mè. Li ka di sa. Bon, li di sa tou. M di w ap abiye an mè, aprè w ap dezabiye w, men kisa w ap fè, men kisa w ap fè. M prepare l pou gig la. Epi l al fè gig la. Malgre ke w p ap la ankò. Malgre m p ap la ankò. Malgre ke yo pa rele w. Si Blondedy byen pase, se mwen k byen pase tou. Wow. M pa yon nèg ki egoyis non brother. Whatever sa li a, whatever, nenpòt mizisyen ki kapab jwe avè m, yo gen yon gig ki tonbe pou y al fè mwen, m p ap janm di yo non non. Sa m pa konprann nan se ke ou menm ou aksepte pa ale nan gig la paske Blondedy, misye vle pou retire Blondedy nan gig la. Epi kounye a misye tcheke Blondedy san ou menm, misye pran Blondedy, misye ayè Blondedy e misye pa bezwen w, misye di Blondedy petèt ke l pa bezwen w, se li Blondedy sèlman k ap vini e Blondedy aksepte. Se la wi ke le bas blesse la. Se sa ke m pa konprann nan. Brother, mwen m pa gen pwoblèm avèk sa. Men kounya la, men apre sa m te vin, apre sa m pa t gen pwoblèm. Men pwoblèm nan se lè li fin fè Kanada a, epi kounya la, m vin di l konsa, ok, so kòm ou byen pase la kounya la, fò n prepare yon single pou n lage yon albòm. Pase m te, jiskaprezan m te gentan konnen. Pase se atis mwen li ye m te gentan konnen. Ou konprann sa m di w la? So w ap toujou vle pou atis ou byen pase. So kounya la m di ok fò an nou prepare yon albòm. Epi li pa t sou, li pa vrèman sou albòm nan nan moman an m panse ke bagay yo t ap mache. Ou konprann? Li pa t sou albòm nan epi apre sa m di ok. But tande, men sa pa yon pwoblèm paske m toujou ap travay paske m pa t gen, nou potko siyen yon kontra vrèman vre pou n travay, ou konprann? Nou potko fè sa. Ah, nou pa janm fè anyen sou papye? Non, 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 nou pa t siyen kontra. Yon sèl agreement ke m te genyen se konbyen kòb m ap touche, l ap touche chak gig, bagay konsa. Men nou pa t janm vrèman, paske nou potko siyen kontra pou n t al, pou n te fè, pou n te siyen yon albòm ansanm avè l. Men sa potko, m t ap travay nan pwodiksyon lakay pa m. Oh Lord! Ou konprann? Poukisa nou konsa, nou menm Ayisyen? Mwen menm tou, wi, m foure tèt mwen ladann, wi. Pou ki rezon nou toujou ap fè bagay de fason. Tande, men tande, men se pa t li menm, kontra te deja la deja. Non, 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 mwen. Tande, kontra te gentan prepare, ok? M potko remèt li kontra a. Ah, ok, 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 ah, ok. Se, kontra te gentan pare deja. M potko remèt li kontra. Wi, nou gentan fè anpil gig, anpil toune ansanm. Wi, m konnen, but nou te gentan gon agreement deja, sa se yon lòt kontra. Ah, ok, ok, ok. Kontra kounye a pou siyen atis la anba label lan, se yon lòt kontra li ye. Ou konprann sa m di w la? So kounye a la, nou di konsa, ok, pa gen pwoblèm, m ta pral jere l konsa. Men mwen menm, m te gentan wè, ok, m di kèt, si n pral travay, fò se yon albòm pou l ye. E fò n, m ta pral siyen yon albòm, yon afè de albòm. M kwè 2 album, 2 album, 5 years, yon bagay konsa ke n te pral siyen. Se sa l te ye. Oh, nice. Wè. It was gonna be nice. Wè. 3 album, 5 years, paske m gentan konnen nan tan, nou t ap gentan gen tan pou nou te ka fè 2 album, epi m te ka mete atis sa nan dènye nivo ke m panse ke m te ka ba li la. Yes. E m te gentan gen nenpòt 5 mizik prepare. Ban m di w yon ti bagay. Èske nan kloz kontra sa a, li pa t ap ka fè lòt bagay avèk lòt moun? Non, bon, nou pa, non, bon, nan kontra sa, m pa sonje egzakteman sa kontra te ye, non. Men èske sa te nan tèt ou? Pou l te kòmsi travay avèk lòt moun? Non, li pa dwe travay. Non, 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 nan, nan, Li t ap gen yon kontra eksklizif. Non, non, kontra ke m ta pral genyen ansanm avè l lan, m te chwazi de twa atis ke l ta pral feature avè yo. Nan albòm nan? Of course, men fò atis mwen byen pase, brother. Non, se klè, se klè. Non, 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 non. Non, tu as pas compris. Ou pa konprann. Èske l pa t gen anyen ke l te ka fè an deyò de J-Beatz? Nan kontra sa ki ta pral siyen an? Yes. Kòmsi travay avèk yon lòt pwodiksyon oubyen yon record label, yon bagay konsa? Yeah, yeah. Non, men si w siyen anba yon sèl record label, se anba record label, ou pa ka travay avèk yon lòt record label. Sa pa fè sans. Paske sa l vin fè aprè yo, pa egzanp, sa l fè kon aktyèlman la avèk Manno G a, e li pa t ap ka fè l, pa vre? M panse ke si l t ap fè l, depi l pase pa label an, li pa t ap gen pwoblèm. Oh, li t ap under label? Li t ap under label an, kounye a atis pa m t ap kwaze ansanm, m t ap just di ok, pa gen pwoblèm. Li t ap toujou, tout sa l ap fè a, li te ka toujou fè l. Men yon sèl bagay, li ta pral sipèvize pa J-Beatz, paske m pa t ap lage, m pa t ap kite nenpòt bagay sòti. Ah, se klè, se klè, se klè, se klè, se klè. M sispèk ke ou tire plus ou moins le meilleur de li menm nan studio. Wè. Like, in terms of singing. Wè. Non, non, m konn Blandy byen, m konn egzakteman, m konn tout range li. M konn egzakteman kijan, paske m se yon moun ke m coach. Sa vle di, si m mete Blandy nan mizik, kounya la, jodi a la, demen si Dye vle l hit, paske m gentan, m konn range li, m konn sa l ka fè, sa l pa ka fè. So, e kòmsi se yon ti bebe ki te vin nan men m, ou konprann sa m di w la? I know, I know. Wè. I know. So, kounye a, kòman relasyon w ye avèk Blondedy? Nou pa gen pwoblèm, non. Nou pa gen pwoblèm. Nou jis pa, li se yon moun ki bizi li ye, mwen m se yon moun ki bizi, m ap jere afè m, l ap jere afè l. Ou konprann? Men si m rele, m pick up telefòn nan la, m pale ansanm avè l, si m rele l, l ap pick up. E si m rele l, m ap pick up, nou pa gen pwoblèm non. Pa gen okenn fason, pa gen okenn, like, aspè de rekòmanse avèk li yon pwojè? M p ap di sa non, m p ap di sa. M panse ke kote l ye a, li konfòtab. E m panse ke gen bagay l ap fè kounya la, l santi l pi konfòtab. Lè moun nan konfòtab nan yon bagay, kite moun nan konfòtab ladan l, ou konprann? Epi m panse ke lè, mwen menm, si m santi ke l nesesè. Sa w ap fè m la, J-Beatz, man? Oh. Èske se vre ke li fè dè milyon de view chak fwa l mete yon bagay avèk yon moun sou rezo sosyo yo, YouTube sitou, e men coaching ke w t ap ba li an, e esans mizikal ke w t ap ba li an, li diferan de tout sa l ap fè la nan moman la. Bon, sa m pa konnen, m pa konnen. Ou konnen, pa di w pa konnen, ou konnen, ou konnen. Mwen menm m konnen, sa m, on sèl bagay m konn fè, se hit sèlman m konn bay. Ou pale! M pa konn fè anyen ke bay hit. So, tankou si m fè lanmou mechan, m konnen lanmou mechan, l ap hit, ok? M fè yon hit, ok? Ou gentan pale, a vle di lòt yo pa hit, sa l soti yo pa hit? Non, se pa sa m di non. Non, men se sa, men pa sa m di. Sous-entendu. Mwen, non, mwen di mwen konn sa k rele hit, m konn bay hit. So, m konnen ke whatever sa m ta pral ba li an, li t ap hit. So, ou konprann? Sa pa vle di sa l fè yo pa hit. Men mwen menm m gentan konnen, si w ap, lè w ap pale de esans mizikal, of course, li t ap sonnen tankou m ka fè nenpòt, m ka fè nenpòt ti bebe sonnen tankou Beyoncé. SD Promo li ye. Pou mwen menm nan, pou mizik ayisyèn nan, Ou se Will I Am mwen. Ou konn sa k rele Will I Am nan? Sa vle di ke m vle pou fè yon seri de bagay avèk lòt moun. Diferan. Èske m ap jwenn li? Èske m ap jwenn li anytime soon? Ah, w ap jwenn kisa? Non, èske w ap jwenn, enben, antre brother. E èske w ap jwenn, èske m ap jwenn anytime soon bagay diferan J-Beatz yo avèk lòt moun? Paske ou fè yon bagay avèk Rutshelle, it was impossible. Yeah. Impossible. M panse ke w ap toujou jwenn sa. Paske si, jan de moun mwen ye, brother, ou wè lè m ap travay, m travay avèk pasyon. Ok? M travay avèk kè m. Sa vle di, lè yon moun kòmsi fè yon pa, kòmsi fè pati de pwodiksyon J-Beatz, kòmsi lè J-Beatz pwodui yon bagay pou ou, l ap di w sa. Tankou Darline Desca refè Lanmou Mechan 3 fwa. Li chante Lanmou Mechan 3 fwa. Ah bon? Finalman, m oblije fè yon video call ansanm avè l. Epi m di, ok, you know, Darline, n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa, n ap fè sa. Men sa n ap fè, men sa n ap fè sa. Pou n make sure ke nou pran. Kote m ye nan telefòn nan, li pa menm ansanm avè m menm, make sure ke m coach li pou l byen pase sou li. Ok. Gade, ou pa janm swiv sa, whatever feature ke yon moun fè avèk J-Beatz. Pa frape tab la non, frè m. Di misye sa. Yes, go ahead. Ou pa wè, whatever feature ke J-Beatz fè avèk yon moun, J-Beatz toujou make sure ke moun nan pi byen pase pase l. Se klè. Non, se klè, se klè, se klè.